Oh, apa misye gen telefòn menn. Sa m gen? Apa w gen telefòn? Mèsi tande baz. Mesye wi, misye gen telefòn mesye. M pa t konn kòman l rele non. Anben, m p ap rete non menn. Ah, w ale menn. Ah, m ale menn. Ebyen m poze m la toujou wi. Anben, li pa yon M gon patnè m k ap pase kote m la. Ah, anben ok, pa pwoblèm. Anben ok patnè. Anben ya. Ya. Mesye, gad bagay la telefòn li rele misye. M pa t janm konnen non. Pa Bondye fè misye te di m sa la mesye. Mesye papa, misye gen telefòn li an bòs. N ap swiv, n ap swiv, papa, n ap swiv. Ah, monchè, ou konnen, men. Bon, MK, dat ou mete m chita la, men. Oh, ah, monchè, men nou konnen, men, ti fanm nan fò m jere l, monchè. Gade, M pa ka vini demen balan konsa, non, men. Wi, e sa k sèj la, wi. Ah, wi, monchè. Bagay serye. Oh, yon sèj pa yon jwèt, non, men. Oh, ah, monchè. Wi, men. Yon sèj pa yon jwèt, non, men. Gade misye, men. W ap byen pase nan street la, men. Oh, apa w gen pòtab? Sa m gen? Men misye gen pòtab. Bon talè a yon nèg sot la menn li di apa m gen telefòn kounye w ap di pòtab ou menm. Ebyen e pòtab li ye wi menn. Ebyen pòtab a telefòn kisa m pran ladan yo la? Monchè ou mèt pran pòtab la frè m. Oh!